N ap pwofite salye chak grenn moun ki pwal tande e gade videyo sa, kòman nou ye? Pa bliye ou toujou sou chanèl pa w la, chanèl Lòm Enfo a. Nan videyo sa nou pote kèk ti eklèsisman pou anpil moun k ap viv nan peyi Brezil oubyen ki gen pou vin viv nan peyi Brezil e k ap mande enfòmasyon sou benefis sa ki se Seguro Desemprego. Kisa Seguro Desemprego a ye? Malgre nou te fè yon videyo nou te pale de sa, sa fè lontan, men nou jwenn anpil moun ki toujou gen dout, ki toujou ap poze nou kèk ti kesyon sou benefis sa. Nou vle pote kèk ti rektifikasyon, kèk ti enfòmasyon, kèk ti eklèsisman pou nou kapab konnen kilè yon moun kapab jwenn Seguro Desemprego e kilè tou li p ap kapab jwenn benefis sa. N ap mande w atansyon, ou menm ki bezwen enfòmasyon sa yo. Byen petèt ki poko nan bezwen yo, men ki kapab ede yon lòt moun ki pwòch ou konprann yo, n ap mande w gade videyo sa e tande l jiska lafen. E n ap fè yon lòt ti kout pye kote tou nou pral eksplike w kèk ti bagay de pis pa zèpe. Pis pa zèpe nou konnen ankò s on lòt benefis, lè w ap travay kanè siyen nan peyi Brezil, ou gen dwa e devwa pou jwenn benefis sa a, men gen anpil moun ki pa konnen kòman oubyen kilè yo kapab jwenn benefis sa a. Men tou, avan nou ale pi lwen, fòk nou ta yon engra pou nou pa ta remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou, pou nou kapab ansanm nan chak videyo. Ou menm tou ki toujou ap sipòte nou, nou voye yon gwo kout chapo pou ou. Nou di ou mèsi kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, nou santi n kontan paske ou toujou avèk nou pou nou kapab pataje enfòmasyon ki kapab ede plizyè santèn oubyen plizyè milye de moun. Ok, pou n ale touswit nan enfòmasyon nou pote, kòman mwen kapab resevwa benefis sa ki se Seguro Desemprego? Benefis sa ou kapab resevwa l 3 fason. Men atansyon! Se yon benefis ki peye pou moun ki gen kanè siyen pandan 1 an, pandan 9 mwa e pandan 6 mwa tou. E yon lòt kote tou, li kapab 2 zan a kontinye. Nou pral detaye pou ou pou kapab konprann. Paske gen anpil moun, sitou pou moun ki apèn antre nan travay yo, ki gen anpil dout lè yo soti nan yon travay, konbyen tan pou yo fè pou yo jwenn premye benefis sa a. Ou sipoze ap travay kanè siyen e travay la sipoze anrejistre w kòrèkteman. Paske gen moun tou k ap travay kanè siyen epi yo pa anrejistre. Fòk nou fè anpil atansyon avèk sa. Nou gen pou nou fè yon lòt videyo pou nou pote pou ou kote gen anpil moun ki gen dwa ap travay. Yo wè kanè yo siyen, men malerezman yo pa anrejistre. Kòman pou fè pou jwenn benefis sa a? Premye Seguro Desemprego, ou menm ki antre nan yon travay pou la premye fwa nan peyi Brezil, kanè siyen, oubyen kèlkesanswa ou te nan yon lòt travay ou pa t janm siyen kanè w, men kanè w siyen pou la premye fwa, ou sipoze travay pandan 12 mwa pou w benefisye benefis sa a pandan 4 mwa. Men se si yo voye w ale kòrèkteman nan travay ou. Se pa ou menm ki pou al mande ale pou w chwazi kite. Si mèt travay la chwazi kanpe w pandan 1 an, li ka rive jiska 23 mwa tou, w ap kapab resevwa 4 mwa benefis. Benefis sa a pral depan de salè ou konn touche a. Li kapab plis ke salè minimòm nan, men li pa kapab mwens ke 1212 reais ki se salè minimòm nan moman n ap pale la. Gen moun ki di tou, poukisa tou yo voye yon moun ale sou 9 mwa, 6 mwa epi yo ba l Seguro Desemprego? E gen yon lòt moun yo kapab kanpe nan yon travay pandan 10 mwa, 11 mwa, li pa jwenn benefis sa a. Sonje m di nou byen, premye fwa w ap pran benefis sa a, ou sipoze travay 1 an pou pi piti. Ou kapab travay plis tou. Aprè ou fin travay 1 an, konpayi a oubyen mèt travay, patwon w chwazi voye w ale, leta li menm l ap ba w benefis sa a pandan 4 mwa. Kounye a, ou pral di m, e si mwen fin pran benefis sa a, epi mwen vin travay pandan 6 mwa ankò nan yon lòt travay? Si se dezyèm fwa ou pral pran Seguro, yo p ap ba ou. Men, si ou rive travay pandan 9 mwa, w ap kapab jwenn 3 mwa Seguro. Men, fòk yo voye w ale jan ke mwen di nou an. Se pa jis ou kite travay la, oubyen depi ou gen 9 mwa nan yon travay, ou gentan konnen leta pral peye w. Se pa sa. Fòk yo voye w ale kòrèkteman pou yo ba ou tout dwa yo gen pou yo ba ou. Aprè videyo sa, selon kòmantè nou jwenn, n ap pote plis detay sou enfòmasyon travay nan peyi Brezil kote anpil moun pa kapab fin konprann li, tout moun konprann bagay la yon fason diferan. E si tout fwa mwen pran seguro 2 fwa deja nan peyi Brezil epi mwen vin antre nan yon lòt travay? Koulye a la, ou pral bezwen travay pandan 6 mwa sèlman, si yo voye w ale sou 6 mwa, w ap jwenn 3 mwa seguro ankò. Men fòk se twazyèm fwa w ap pran benefis sa a. Si tout fwa w ap pran l premye fwa, fòk omwen ou travay pandan 1 an. Si w travay 1 an, w ap jwenn 4 mwa, e si w rive 2 zan, w ap jwenn 5 mwa. Men si w travay 9 mwa jiska 11 mwa, malerezman ou potko siyen kanè w yon lòt kote deja, ou p ap ka jwenn seguro. Mwen vle pou nou byen konprann sa m ap di a. Ou sipoze pran premye seguro ou se lè ou konpli 1 an travay kanè siyen. Sa depan ou ka travay 6 mwa nan yon lòt travay epi ou vin fè 6 mwa nan sa a, yo voye w ale kòrèkteman, w ap kapab jwenn benefis sa a. Men si tout fwa ou pral pran l pou dezyèm fwa, pou pi piti, pou w genyen vizyon oubyen pou w genyen ide ke ou pral benefisye benefis sa a si yo voye w ale, fòk ou genyen 9 mwa travay kanè siyen. E si tout fwa ou pral pran l pou yon twazyèm fwa, depi w gen 6 mwa nan yon travay, ou deja gen seguro si yo voye w ale. Èske w konprann? Men, se 3 tip de seguro ki genyen. Gen seguro 3 mwa, gen seguro 4 mwa, e gen seguro 5 mwa. Seguro 5 mwa a se lè ou gen 2 zan kontinye. Apati 2 zan, menm si w te gen 20 tan travay depi yo voye w ale, y ap ba w yon seguro 5 mwa. Pa gen seguro plis ke 5 mwa. Aprè sa, pou seguro 4 mwa a, se apati de 12 mwa jiska rive 23 mwa. W ap jwenn yon seguro pandan 4 mwa. Seguro 3 mwa a, li se 6 mwa oubyen 9 mwa. 6 mwa pou w pran l, fòk ou te gentan pran seguro 2 fwa deja. E 9 mwa, se si w te gentan pran yon premye seguro. Aprè sa, ou p ap kapab pran seguro 3 mwa a si tout fwa ou pa t gentan pran premye yo. Zanmi m, mwen vle pou nou konprann e ou kapab poze plis kesyon. E mwen konnen tou gen anpil moun ki pral kòmante, k ap eksplike kèk ti bagay. Paske mwen pa ka kenbe nou twò long nan videyo a pou nou pa twouble. Men mwen vle pou nou konprann kòman nou kapab pran benefis sa a. Se yon benefis nou kapab di ki an 3 kategori, se 3 mwa, 4 mwa epi 5 mwa. Men, 3 mwa a li menm, li divize an 2 fason ke ou kapab pran l. Si w ap pran l pou dezyèm fwa, fòk ou gen 9 mwa kanè siyen. Si w ap pran l pou twazyèm fwa, ou kapab gen 6 mwa epi w ap jwenn 3 mwa seguro. Èske nou konprann? Mwen vle pote ti eklèsisman sa a pou nou paske seguro la li menm li vire tèt anpil moun. E gen moun ki di tou, e si mwen gen 2 zan nan yon travay, 3 zan, mwen chwazi kite l, sa rele pedir conta, èske m ap jwenn seguro? Non. Fòk se patwon an ki pou voye w. Si tout fwa patwon an se yon bon patwon, ou kapab di l pou l voye w ale, epi l ap voye w ale nòmalman, lè sa tout dwa w ap respekte. Men depi se ou menm ki chwazi ale, yo pa t vle w sòti, sa rele ou pedir conta, ou p ap jwenn seguro desemprego. Pafwa menm FGTS la menm, ou p ap jwenn. M pa prale twò lwen avèk nou pou nou pa briye, mwen te bezwen pou nou konprann kòman nou ka pran seguro 3 mwa a, kòman nou ka pran seguro 4 mwa a, e kòman nou ka pran seguro 5 mwa a. E lòt ti bagay ankò, nan ki fason ou ka pran yon seguro lè ou genyen 6 mwa travay, e nan ki lòt fason w ap kapab pran seguro desemprego pandan sèlman ou genyen 9 mwa nan travay, e yon lòt kote ankò, lè ou genyen 1 an nan travay, kòman seguro a ye, sou konbyen tan omwen pou w genyen nan travay kanè siyen pou kapab jwenn premye seguro ou. Se sa ke mwen te vle eksplike nou, pou nou kapab byen konprann, pou moun pa brile tèt nou. Paske gen nan nou mwen konnen, nou ka gen 6 mwa nan yon travay epi yo di nou pa gen seguro epi nou pa louvri l. Gen nan nou ki kapab genyen 9 mwa nan yon travay tou, malgre nou te pran seguro deja, epi gen yon lòt moun ki ka di, non, depi se 9 mwa ou genyen, ou pa gen seguro, fòk ou travay anviwon 18 mwa. Mwen te vle pou nou konprann ti pati sa a. Ok, m pral fè yon ti kout pye tou kout nan PIS/PASEP. PIS/PASEP se yon benefis ke Leta bay pou chak travayè ki genyen anviwon 5 an kanè siyen. Men, se yon benefis ki pa janm bay kòrèkteman chak dat la rive. Toujou gen kèk ti difikilte. Sitou lè gen kèk kriz kalamite, lè peyi a an bès. toujou gen ti difikilte, li pa janm respekte vrèman jan ke yo di l la. Men depi w gen 5 an kanè siyen, ou kapab toujou jwenn pis pa zèpi. Pis la li menm, se pou moun k ap travay nan konpayi, patwon kèlkonk. Men pa zèpi a li menm, se moun k ap travay fonksyonè piblik yo. Men li vle di yon sèl bagay. Ou sipoze travay kanè siyen egzakteman pandan 5 ane pou jwenn benefis sa a. Men benefis sa a tou, li kapab yon salè se konsa tou li kapab mwens. Yon egzanp, si ane sa a mwen konplete 5 an kanè siyen, yo kapab ban mwen yon salè. Pandansetan, pou ane sa a gen anpil moun ki resevwa pis pa zèpi. Men, gen anpil moun tou ki pa resevwa l ki deja gen 5 an kanè siyen. M ap fè yon lòt videyo pou m pote pou nou, pou m kapab eksplike nou pi byen kòman anpil moun fè poko resevwa pis pa zèpi. Èske kòb sa a pèdi? Non, kòb la li menm li pa pèdi. Men, mwen konnen anpil moun t ap tann li. Yo plis bay tout moun ki te kòmanse travay 2015 lan, se yo menm ki jwenn kòb sa. Pandansetan, anpil moun ki te kòmanse travay 2016 deja gen 5 an kanè siyen, yo pa jwenn kòb lane a. Men te gen kèk ti pwoblèm pandan pandemi an, yo pa t bay kòb 2015 yo alè, sa fè gen anpil ti enkonvenyan, ou menm ki te kòmanse travay apati 2016, ane 2022 a ou te sipoze jwenn kòb ou a, ou poko jwenn li, li pa yon kòb ki pèdi. E se poutèt sa tou, mwen ankouraje nou pou nou toujou ouvri yon kont ki rele kont Caixa Econômica Federal. Paske kont sa a, kèlkeseswa benefis ou genyen ki libere, l ap tonbe sou li otomatikman. Depi se Leta ki libere yon benefis pou ou, ou gen tout chans pou jwenn benefis sa a sou kont ou, sanzavwa ou pa t menm ap tann li oubyen ou pa t menm rann kont. Men si ou pa gen kont Caixa, benefis la ka disponib ou pa menm konnen. Mwen te vle pou nou konprann yon ti kras nan pati sa yo, men m ap fè yon videyo aprè pou m ka vin pale avèk nou pi byen, sitou pou moun ki pa jwenn benefis sa yo ki deja genyen plis ke 5 an kanè siyen ane sa a, ke nou konnen anpil moun t ap tann benefis la, ke yo te menm fè konnen gen moun ki te kapab jwenn chans pou yo touche prèske 2 salè minimòm, anpil anpil moun poko jwenn kòb sa a. E ou menm k ap gade videyo a, si w resevwa pis pa zèpe ou 2 mwa ansanm 2020, 2021, kite yon kòmantè. Nou renmen w anpil, non pa m se James Pablo. Nou espere ti enfòmasyon sa a te pote kichòy pou ou, e nou deja konnen ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ou p ap sòti san w pa fè sa. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte, n ap toujou vini avèk yon lòt videyo pou ou.